Ou wè jodi a la, gade, se verite m vin pale. Se verite m vin pale, m vin bay 5 YouTuber ke m rayi sou YouTube lan. Ou wè jodi an la, tout verite pral devwale. M pa mele ansanm avè w, ou fache, ou kontan. Sa pa gade m, toudayè m pa mele ansanm avè w. M pa mele, se verite m vin bay jodi an la. Sa w wè ki nan tit lan, se sa m pral di menm. Se sa m pral di menm. Ou ta renmen konn ki 5 YouTuber sa yo ke m rayi, ke m rayi sou YouTube lan? M pa ka wè, gade, depi m wè yo, tout san m tresayi. Oh God, m pa ka wè yo. San m pa ale avè yo ditou, ditou, ditou. M pa konn sa k fè sa non. M pa konn sa k fè sa. Franchman, ou ta renmen konn 5 YouTuber sa yo? M konnen ou menm, ou pral kouri kòmante san w poko gade videyo a. M ap tann nou. M ap tann moun k ap vin kòmante san yo poko gade tout videyo a nèt. M ap pare pou nou. Sa nan tit lan, se li m pral pale. Tout verite pral klase jodi an la. Ret gade videyo an pou konn ki 5 YouTuber sa yo ke m pa renmen ke san m pale ansanm avèk yo. What the fuck? Wouy! Te m ri. Hey guys, hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Donk, menm jan nou te wè an. So, nou panse ke mwen gen YouTuber ke m pa renmen? Oh God. M renmen tout YouTuber, tout moun ki sou YouTube lan, m renmen tout nèt. Gen dwa genyen m pa renmen sa yo fè, but m renmen tout YouTuber. Bon, videyo jodi an, se yon request ke li ye. Se yon moun ki te di m pou m fè yon videyo, pou m bay 5 YouTuber ki sou YouTube lan ke mwen konn gade, ke mwen renmen. M renmen tout YouTuber, men m pral bay 5 YouTuber ke m pi renmen e ke mwen renmen gade sou YouTube lan. 5 YouTuber ke mwen renmen. So, nou panse m gon moun m pa renmen vre? Wi, m konnen sa. M gentan panse nou konnen sa, bann Ayisyen, e sa nou renmen. So, m pral bay 5 YouTuber ke mwen renmen sou YouTube lan, mwen konn gade e tou sa. Bon, pou m kòmanse videyo an, premye YouTuber sou YouTube lan ke mwen renmen anpil, li rele Eliante Matelier. So, m vrèman renmen fi sa, m vrèman renmen l. M tèlman renmen l, franchman. Epi, kòman mwen te fè, kòman mwen te kòmanse gade Eliante? Mwen pa yon moun lontan ki te tèlman renmen gade videyo, like, YouTuber, bagay sa yo. Mwen te konn gade yon YouTuber, m bliye non an, men se yon couple, yo gen yon pitit, se yon blan, yon Ameriken, gason an se Ameriken, epi fi an se, si m sonje non an, m ap ekri l pou nou nan videyo a. So, gason an se yon Ameriken, epi fi an se yon Ayisyèn, men gason an, yo, fanmi yo te Ayiti, bagay sa yo, fè konbyen tan Ayiti nan misyon, se moun legliz yo ye. So, yo te leve ansanm, yo vin renmen, yo vin marye, epi yo vin retounen, y al Etazini, bagay sa yo, yo vin gon pitit fi. Wi, li rele Bella. Yo vin gon pitit ki rele Bella. M kwè se yon Bella konsa, konsa channel yo an ye. Junie Bella, konsa. So, epi m t ap gade l, epi li t ap fè yon videyo kote li t ap site YouTuber ke li renmen sou YouTube lan, ke l pi renmen, epi ke YouTuber sa yo enspire l fè YouTube channel li an. Epi li te site non Eliante Matelier, li di li vrèman renmen Eliante Matelier. So, anvan l te kòmanse channel li an, li te kontakte anpil gran YouTuber pou yo ba l kèk konsèy anvan l kòmanse channel li an. Li di anpil moun pa t reponn li, se te sèlman Eliante ki te reponn li. So, ki te pale ansanm avè l, bagay sa yo. So, m fè, oh, m di konsa, ban m al chèche Eliante. Epi m al chèche l, m tonbe sou channel li an. M renmen videyo li yo, m tonbe damou l. Bagay sa, like, lè m di m tonbe damou l lan, so, se videyo li yo, m renmen l. M renmen jan l fè videyo yo, bagay sa yo. Epi li vrèman cool, li vrèman cool, li pa mele lè moun ap pale, bagay sa yo, li pa viv pou pèsòn. M renmen pèsonalite l, e sa m renmen nan li. Li pa viv pou pèsòn, you know, like, li pa mele sa moun ap di. Epi sa m renmen nan li ankò, li konn viv. Anpil moun, si w konn gade channel li an, w ap wè sa. Li konn viv, li konn fanmi, li konn zanmi, li konn viv tou sa. Li renmen moun, li renmen ede moun, epi li vrèman real. Lè m di w li vrèman real lan, sa vle di li p ap pase kochi ansanm avè w, bagay sa yo. Epi li renmen ede moun, si w gen YouTube channel, m toujou wè l renmen fè videyo, tou sa, kòman pou monetize, bagay sa yo, li pa kache moun anyen. Li vrèman real, so m renmen l, m renmen l poutèt sa, m renmen l pou jan l ye a. M renmen tout fanmi l, lè l ap fè videyo ansanm avèk fanmi l, lè l pral Ayiti, sè l yo e tou sa, m renmen jan fanmi an ye an. M renmen lè gen fanmi ki soude e fanmi l toujou la ansanm avè l, bagay sa yo. Sa se te, m vrèman renmen l. Sa se nimewo 1 nan YouTuber ke mwen renmen sou YouTube lan. So, dezyèm YouTuber ke mwen renmen sou YouTube lan, li rele Drôle de Steph. Drôle de Steph se yon jèn, kòm mwen menm, yon jèn fi li ye, m kwè l ap viv Ayiti, m kwè sa. Men sa k fè m rankontre, sa k fè m konn channel Drôle de Steph lan, se akoz de Eliante ki fè m konnen l. Paske m kwè li te fè yon videyo ansanm avèk Eliante, lè Eliante t al Ayiti an, epi mwen te jwenn, m kwè li te tag Eliante nan videyo a, epi videyo an vin monte sou YouTube mwen, mwen vin jwenn videyo an kòm rekòmandasyon bagay sa yo, epi mwen antre ladan, m fè wow, m renmen tifi sa, bagay sa yo. Sa se te premye videyo m te gade de li, kote lè l ta pral rankontre Eliante premye fwa Ayiti, lè Eliante te desann avèk sè l la, avèk Kela. So, epi mwen antre nan tout lis videyo l yo, m kòmanse gade, m fè wow, m renmen l, epi m tou abòne ansanm avèk channel li an. Chak lè l lage videyo, m toujou gade. So, kisa m renmen nan Drôle de Steph? Li se yon YouTuber ki real osi. Lè m di li real lan, like, li pa kache, nan yon sans li pa kache. Imajine w, jèn, ki jèn kounya Ayiti k ap gen yon YouTube channel, k ap fè yon vlog, k ap montre kote ke l ap lave, l ap lave a la men, l ap fwote bagay sa yo, li pa konplekse. M renmen l pou sa, li vrèman pwòp, bagay sa yo, m renmen wè lè l ap fè, lè l ap mete perik, lè l ap montre, epi tout sa li bagay, li toujou montre kòman pou mete perik, bagay sa yo. Li vrèman pwòp, m renmen enèji l. Wow! M renmen lè w wè l ap fè videyo, jan l pale, enèji li bay lè l ap fè videyo an, m vrèman renmen sa. E li menm osi te, m te di konsa, wow, m ta renmen vin yon, m te toujou renmen fè YouTube. So m di, wow, m ta renmen vin menm jan ansanm avèk yo. Epi m di, yeah, poukwa pa? Epi so m jis kreye channel lan, bla bla bla. So m vrèman renmen Drôle de Steph antanke jèn ayisyèn k ap fè efò sou YouTube la, m vrèman renmen l. Epi twazyèm YouTuber ke mwen renmen sou channel lan ki rele Fine Squad Family. Fine Squad Family se yon channel fanmi ke li ye. Li se yon channel fanmi, bagay sa yo de manman, papa, pitit. M vrèman renmen vibe yo. Lè yo sòti, hoo, mwen vrèman renmen wè lè w wè yo sòti, y al pran plezi, bagay sa yo, epi li vrèman saj. M renmen l pou sa, li vrèman saj, bagay sa yo. Epi m wè l sanble yon moun ki real, bagay sa, li vrèman saj, yo pa, li pa nan pil zen sou YouTube lan, bagay sa yo, se sa k fè m renmen yo. Epi jan li ye ansanm avèk pitit li, mari l, tou sa. Yo moutre w ke gen yon love, ou konprann? Gen yon love antre fanmi e tou sa, e menm ke nenpòt bagay ta pase, yo retounen back, tout bagay rekòmanse, ou konprann? Jan l te ye, bagay sa yo. So, m vrèman renmen Family, Fine Squad Family. So, sa se twazyèm YouTuber ke mwen renmen. M vrèman renmen yo anpil, anpil. Yo toujou soti, you know, yo toujou pwòp, bagay sa yo. M renmen ti vibe lan, menm jan m te di nou an, lè yo nan lari, epi videyo yo vrèman bèl. Yo vrèman bèl, tou sa. So, yeah. Epi, katriyèm YouTuber ke mwen pi renmen, ke mwen pi renmen an, li rele Rose de Mézier. Rose de Mézier. M vrèman renmen l. E Rose, mwen vin konn channel li an egziste ankò, se akoz de Eliante mwen vin konnen l. Sa m renmen nan Rose, li vrèman nice, m renmen l pou sa. Ni li ni Eliante, m vrèman renmen yo tou lè de. li vrèman nice. Epi sa m renmen ansanm avè l, m renmen wè kòman li ede manman l, paske m kwè manman l osi gen yon YouTube channel li konn fè manje. So m konn swiv yo tout. So m renmen wè jan lè manman l kote l, menm lè li marye nan kay li tou sa, li toujou konsidere manman l. Ou konprann? Paske gen anpil moun, ti fi, like, lè yo marye, yo nan kay yo a mari yo, yo gen pitit yo, yo pa tèlman bay manman an valè, ou konprann? Men li menm, li montre w kote ke li bay manman l valè tout lè l ansent, l ap fè videyo baby mama ansanm avèk manman l, tou sa. So m vrèman renmen, m vrèman renmen fanmi an, jan l ye, epi konsèy li konn ap pote pou lòt, pou moun, epi jan li renmen ede moun. Li vrèman nice, m renmen yo. Li menm ansanm avèk Eliante, tou lè de moun sa yo, m vrèman renmen yo anpil, anpil, anpil. So, sa se te katriyèm YouTuber ke mwen pi renmen an. So, senkyèm YouTuber ke mwen pi renmen ankò ki se Kira. Wow! Kira, yon fanm Kira. M vrèman renmen fanm sa. M vrèman renmen l. Sa m renmen nan li, sa m renmen nan li se relasyon li genyen ansanm avèk pitit fi l la. Wè relasyon li gen ansanm avèk pitit fi l lan, tout manman ki gen yon pitit fi ta sipoze gen yon relasyon konsa, alèz konsa ansanm avèk pitit yo. Konsa si pitit ou ap fè yon bagay, li p ap tonbe nan vye bagay, ou konprann, so l ap toujou alèz ansanm avè w pou l di w tout sa l gen. M renmen sa, m renmen wè yo tou lè de, yo viv se kòmsi se de zanmi. Se kòmsi se de bon zanmi yo viv. So m vrèman renmen l. Tout kote l prale, pitit li toujou la, tou sa, l toujou ansanm avèk pitit li, ou konprann? So fè pitit li plezi. Epi m renmen l paske li se yon fanm, m kwè l se yon fanm biznis osi, si m pa twonpe m. Depi w se yon fanm biznis, m renmen w. Ou fè m renmen w, paske m renmen biznis anpil. Depi w se yon fanm biznis, bon, m renmen w, mwen renmen w. Epi, yeah, menm jan m di nou an, m renmen l, li vrèman nice, li janti, li cool, e kòmsi li se yon moun, li ka ede nenpòt moun depi w konprann. So, li pa konplekse. Li pa konplekse bagay sa yo. So, m vrèman renmen l. M vrèman renmen videyo l ansanm avèk pitit li, konsèy li, tout sa, you know. So, m vrèman renmen l. I like that. So, yeah. So, m kwè ke m ba nou 5 YouTuber ke mwen swiv, ke mwen swiv sou YouTube lan, ke mwen renmen anpil, bagay sa yo. So, an jeneral, 5 YouTuber sa yo mwen vrèman renmen yo. Poukisa? Yo nice. Like, m renmen videyo yo, tout sa. Yo, m wè yo, yo real sou YouTube lan. Epi, yo pa nan zen. Se sa k fè m renmen yo osi. Yo pa nan zen, yo pa nan pil bagay, sa k ap choute sou lòt. Yo chak la ap fè afè pa yo. Si yo ka ede sa, yo fè videyo ansanm avèk sa. That's it. Like, m vrèman renmen yo pou sa. Yo pa nan zen, yo pa nan pil bagay sou YouTube lan. M renmen sa. Nou wè, m konnen, like, sa m pral di an, gen moun ki gen dwa pran sa mal, ki ka di konsa, oh, bagay, ou pran pòz ou pa ayisyèn. Ok, so, nou wè pil feyton ke y ap fè, feyton ayisyèn, jèn ayisyèn ap fè kounya, strong, bagay sa yo, lontan, lontan m te konn gade yo. Lè e te strong, plis bagay sa yo ki te konn ap fè. Men wè kounya, m pa gade yo ankò. M pa konn anyen k ap pase nan sinema ayisyen. M pa konn moun yo. M pa konn sa k ap pase. M konn ap pase, like, sou YouTube lan, m wè feyton yo vrèman bèl. Men m pa renmen gade yo ankò paske yo fè twòp zen. Depi se yon bagay m konnen ki gen zen ladan, m p ap sipòte w. M p ap sipòte w. M pa gen pwoblèm non, m ka kite videyo yo jwe. M ka kite videyo yo jwe kòm m se yon ayisyèn, m ta renmen yo avanse. Lè plis moun gade videyo yo, l pi bon pou yo. M ka kite videyo yo jwe. Men, m pa tankou plede gade videyo yo, sa monte fè live lan la, ap fè zen, ap lonmen non sa. Non, sa pa bèl, sa pa bèl. Like, e sa k fè m pa tèlman gade yo. Men, YouTuber sa m sot site nou la, 5 YouTuber sa yo ke m vrèman renmen an, m pa konn tande non yo nan pil zen. Kòm m pa konnen, but mwen menm, depi lè m ap gade yo, m pa konn tande sa monte fè live, joure sa, sa monte fè live, di sa bagay, di sa bagay. So, m pa konn tande sa. Yo jis ap fè afè pa yo, y ap avanse de lavan. Konprann? So, e sa k fè m renmen yo anpil. E 5 YouTuber sa yo, yo ban m kouraj tou lè m ap gade yo. yo ban m kouraj, epi yo fè m anvi vin menm jan ansanm avè yo, konprann? Paske, yeah, m vrèman renmen sa. So yeah, guys, so sa se 5 YouTuber ke mwen pi renmen sou YouTube lan ke mwen te pote pou nou. Si nou vle, mwen gen lòt ankò ke mwen renmen, men sa yo se nimewo 5 lan, se 5 premye YouTuber sa yo ke mwen vrèman renmen. Si w ta vle yon lòt videyo ankò pou m di w rès YouTuber ke mwen pi renmen sou YouTube lan, fè m konnen, kòmante. Epi, nan tout 5 YouTuber sa yo ke m sot site an la, si w ap gade videyo an, ou poko al abòne ansanm avèk channel yo a, antre, chèche yo, al gade yo pou wè, epi m kwè w ap renmen yo. Vizite channel yo an. Epi, pa bliye si se premye fwa ke w ap gade m, ou poko abòne ansanm avèk channel lan, kisa w ap tann pou fè sa? E si ke ou konn gade m deja, ou poko abòne ansanm avèk channel lan, kisa w ap tann pou fè sa? Anvan m ale, m ap di yon gran mèsi ansanm avèk tout moun pandan semèn nan ki te abòne ansanm avèk channel lan, tout sa ki te like, tout sa ki te kòmante, epi tout sa ki te pataje channel lan, yon gran mèsi ansanm avèk nou. San nou menm, mwen pa t ap rive la, mwen pa t ap rive 3K abòne pou moman sa. E m konnen n ap agrandi fanmi an plis, n ap voye moun vin abòne, tou sa. Yon gran mèsi ansanm avè nou. Bye! Bizou! Mwen renmen nou anpil. Bye! Pou yon lòt videyo ankò. Bye!